defann son sa la. Paske depi l jou se pran lari al vale rès tafya, li p ap chache travay pou l fè. Men mwa kay la rive la, mèt kay la tout jounen l ap mache la, vin chèche kòb kay. Li menm li pa janm chita lakay pou l kwaze a mèt kay la. La jodi m ap resi mete l deyò. Deyò m ap mete l. M ranmase tout batantan l yo pou m mete l deyò pou m konn ki desizyon. Oh, ti grabday! Oh, zanmi m nan. Afè pa m. Non, nou anfòm. Kòman ou ye zanmi m? Konnen nou la. Ok. Pa ou fo non pase ou konnen ou pa bon. Pa fatige, pa fatige. Men kèlke jou nou pa wè non grabday. Sak pase? M panse ou pa ret nan blòk la ankò wi. Monchè m toujou atè a. Ou konnen depi lè nou te fin kwaze dènyeman. Sak te pase menm? Vin rankontre yon fanm menn. Fanm sa se tout mwen. Ou santi m la? On moun ka wè m ap bwè kleren sa la. Yo ka panse e tafyatè m ye, m pa regle anyen pou fanmi m. Men kisa w fè konsa, grabday? Se wè bèl mezon m achte bay madanm mwen. M meble l nèt. Epi m bay madanm mwen kòb pou fè komès. Men m konnen w ta pral Chili, m panse w te gentan lage w deja. Monchè, tout ti kòb m gen, m bay madanm mwen yo pito. Al Chili a pa vo anyen ankò, se madanm mwen ki devan m kounye a. M pa t ap konseye w sa, paske mwen menm, m pa fè bèt ki rele fanm nan konfyans. M lage tout sa m gen ba li. Oblije, wè lè w damou, humm, wè fanm sa se tout vi m. Fanm sa m ba l tout, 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 tout ti sa m gen. Wè li, wè dèfwa ou pa wè m ap bwè kleren, e li menm. Tèlman m ba l kòb wi. Men ann serye, pa di m se pawòl ta fè w bon oubyen se pawòl tout bon w ap di m la. Ah, paske wè sa nan men m poko sou non. M poko sou. An pasan, fò m mennen w lakay mwen. Ann serye, ann serye, si toutfwa tou madanm ou an t ap vini la, èske ou panse tou jan w ap pale a e konsa w t ap di m tou? Oh, bon m fè yo vre. Ou serye? Bon m tèlman serye, m serye pase moun ki mouri wi. M ta swete sa. Fò al konn kay mwen. E zanmi m nou ye, nou lekòl ansanm. Nou te konn bwè ti gòl nou ansanm malgre ou vin konvèti. E ti mache m ap fè, m pa fè anyen ki pi serye lakay la. Ann desann pou al mennen m kay ou. Ebyen, ann al konn kay mwen zanmi m nan. A votre service papa wi. Ann mache. Sa fè m plezi, m pral konn kay patnè mwen. Ansyen zanmi mwen. Depi maten, anyen m pa goute. M mete espwa sou sanzave a depi l jou se pran lari al vale kleren, mache apante tout kay ki genyen nan zòn nan. M pa konn sa l ap mache fè. Mwen menm kite m lakay la pou m vale van. Antanke yon gason, mwen se devwa m pou m travay tou. Men, m pa ka met gason kouche lakay mwen menm pou m ap travay. Qu'est-ce que ça veut dire? Oh! M ap tann li vini la, m wè tann dat m kanpe la, jodi an tout tan m pa jwenn li. M p ap fè yon pa kite yon pa nan Jodi an nan lari an, kote l pase l fè jounen l chak jou, l al manje grenn anba bouch. M pa konnen si se vwazen oubyen vwazinay oubyen l ap pwonmennen al tire grenn, al vale tafya, l al pral dòmi. M pa kite anyen andan pou li. Menm cheve l m pran pou zonbi l pa pase bò isi a menm. Se swa m konnen mwen m responsab kay mwen pou m kapab m a fè kou m konnen, m a pran lari an menm ke se dlo m vann pou m peye kay mwen. Pase yo di lè cheve moun ret nan kay, zonbi l ap vin frape pòt ou, menm cheve l m pa kite andan. Monchè, ou konnen, se patnè m ou ye, m pa ka pa mennen w lakay mwen menn. Monchè, m kontan sa. Sa w vin fè pase? Ana, oh! Bon, ou pa montre m sa w ap fè la a? Ah, monchè, w ap fè bagay, oh, w ap ranse wi. Ann ale, e pa. Ou pa montre m kay ou, ah, monchè. Monchè, yon bagay m sonje menn, fè m t ap tounen an. Kisa w genyen? Ann ale, ann ale. Pa di m ou sou non. M pa sou non, ann ale. Ah, monchè, w ap fè jwe, monchè, sou non. Non monchè, men kay la la devan. Grabday! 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 Sa ti kadan fè m la mesye? Gade kaka mesye.